Misye pral kraze peyi a. Mwen, fò m kite legliz sa. Legliz sa pa ka konsa. Kreyòl mèt la. Talè, fò m rele kouzen. Poukisa? Konnen kouzen plis konn kouman e bagay legliz la ye, fò m rele l. Se, m gen kèk tan m pa tande fanmi m yo wi. Hey! M pa konprann sa k ap pase menm. Ap sone. Oh! Ki chans kouzen rele m nan bonè konsa? Sa k pase menm? Alo? Alo kouzen? Kouzen sa k ap fèt? Ah, m gen pwoblèm wi. Sa k pase? Kòman, ki pwoblèm ou gen la? M tande w gen pwoblèm. Ah. Hein? Pale avèk kouzen w monchè. Pwoblèm m gen an men, e chak jou men, chak lè m vin legliz la men. Legliz la menm? Sa legliz la genyen? Gon kòlèk y ap fè, ofrann. Moun k ap mande 80 mil dola ameriken, 100 mil dola. A pa vin pale m de legliz la la, ou gentan konnen se sèl legliz la paran nou te kite pou nou mache e nou p ap chanje legliz konsa. M vini nan maten, kòlèk. Nan swa, kòlèk. Chak jou m vini menm se yon kòlèk. Sa k ap pase w konsa? Ki afè kòb kòlèt w ap di a? Ou pa konnen ou dwe peye ladim kouzen? Ah mwen m ap kite legliz la. Fò w peye ladim kouzen, fò w peye kòlèt, m pa ka konprann ou. Anben ou di konsa, tout bagay apatyen avè l epi mwen menm pòv. Chak jou y ap mande w kòb kòlèt? Chak jou yon kòlèt, yon kòlèt, yon kòlèt. Chak jou? Bon legliz la e pòv l ap fè m vin pi pòv wi kouzen. Non ti legliz, yon ti legliz dèyè manman legliz la te ye. Non kouzen monchè, kòman chak jou y ap mande w kòb kòlèt la? Chak jou. Mwen m p ap kite legliz la papa paske se la granmoun yo te kite nou. M pa menm nan travay. Mwen m p ap ka chanje legliz la pou ou. Ou pa panse e pòv m ap vin pi pòv? Non m p ap ka kite l pou ou vre non. Mwen m di w. M p ap ka kite l pou ou. An ou kòmanse derespekte m kouzen. Ban m de jou pou m pale avè w. Oh. Enben kouzen kòmanse pa respekte m tou m pa ka konprann non. Wè timoun kounye a vin pa respekte grandèt se vre. Paske wè jan l rakwoche nan figi m. Li rakwoche nan figi m. Pwen pou l derespekte m menm. Bon. M ap kite legliz la pou yo, m ap kite l. Fò m fè l al nan legliz la menm. Fè l al rakwoche nan figi m, pa respekte granmoun. O o, m ale pou m ka diskite sa a fanmi yo.